Bonjou, bonswa tout moun. Jan Info antre lakay ou jounen jodi ankò pou yon pi bèl ti videyo. Ou menm ki gentan like, abòne, ki toujou kite ti kòmantè ak pataje paj lan, mwen di nou mèsi, mèsi anpil e anpil love pou ou. Ou menm ki renmen travay k ap fèt lan, ki toujou gad ti videyo nou poko fè l, mwen envite w fè sa. Sonje like Jan Info sou Facebook e abòne avèk Jan Info sou YouTube pou ka ankouraje nou pou travay lan ka kontinye avanse. M pral moutre w kòman pou abòne avèk Jan Info. Se Jan Info ki antre lakay ou, chanèl moman an. Pa bliye Jan Info son chanèl ki la pou fòme w, enfòme avèk divèti w. Nou trete tout tèm ki gen rapò a nenpòt ki bagay. Depi ou ka aprann yon bagay ladan, depi l ka ede w divèti w yon ti pe, depi l ka fòme w. Jounen jodi an, kisa m pote pou nou? Mwen pote pou ou e ansanm de rezon ki fè ke Ayisyen pa sipoze pran kesyon epidemi sa k ap ravaje mond lan nan moman an, ki gentan an Ayiti a la lejè. Men jis avan mwen kòmanse eksplike w rezon yo, pèmèt mwen fè avè w enpe istorisite kesyon epidemi nan peyi pa nou ki se Ayiti. Kesyon epidemi sa, se pa premye epidemi peyi an konnen. Li konnen dè e dè lòt epidemi ankò. Pa egzanp, nan ane 1801, te gen yon epidemi ki te rele fyèv jòn. Epidemi sa te tiye dè milye sòlda fransè. Selon istoryen Thomas Madiou, li menm rive pi lwen pou l di epidemi sa se te yon atou tou, yon atou pou pèmèt ke sòlda e lame endijèn yo e genyen batay lan sou fransè yo, vi avèk ke li te tiye anpil sòlda fransè, menm jeneral Leclerc ki te yon jeneral ke Napoléon Bonaparte te voye an Ayiti pou te ka retabli lòd apre revòlt dè esklav yo, tou sa eksetera, avèk echèk 3 komisyon yo te voye an Ayiti yo. Dezyèm epidemi peyi an te konnen, se te epidemi yo rele grip espanyòl lan. Grip espanyòl lan ki te fè aparisyon l an 1918, sètadi aprè Dezyèm Gè Mondyal, grip espanyòl oubyen grip H1N1. Se te yon grip ki te tiye prè de 22 milyon moun nan mond lan tout antye. Ou tande sa m di w lan? Prè de 22 milyon moun nan mond lan tout antye. Kòm epidemi sa pa t fè twòp ravaj ke sa an Ayiti, e a sèt epòk tou Ayiti te sou lokipasyon amerikèn, se sa fè yo pa twò pale de epidemi sa, fò w pa gen twòp enfòmasyon de li, kòman sa te ye, tou sa, eksetera. Twazyèm epidemi ki te fè ravaj e ki stil kontinye ap fè ravaj an Ayiti toujou, se sida. A wè, sida se yon epidemi ki kontinye ap fè ravaj an Ayiti. Nan ane 1999 2000, selon Loni, yon enfòmasyon yo te sòti, gen prè de 74 mil timoun ki te pèdi manman yo an Ayiti akoz de sida. Men, nan menm peryòd ane sa yo tou, Loni te revele gen 13 pousan popilasyon ayisyèn nan, si m pa twonpe m, ki te genyen sida, don 8 pousan te konsantre nan zòn ibèn yo, sètadi nan vil yo, epi rès pousantaj lan te nan zòn riral yo, eksetera. Twazyèm ou katriyèm epidemi peyi an te konnen, se te epidemi ke nou rele kolera ke minustah te pote pou nou nan peyi an. Nou tout konnen l, nou tout sonje l, nou tout te konn fè an sòt nou pran prekosyon. Nou te konn sonje pou nou lave men n regilyèman, se menm sa kowona a mande pou nou fè nan moman an. Nou te konn sonje pou n lave kay nou an avèk klowòks, dezenfekte l, epi pa apwoche bò kot moun ki konnen l, anben se menm egzijans sa kowona fè nou nan de nos jours. Donk, dènye ka ki te egzistre, anrejistre pou kolera, se te an janvye 2019. Donk, kowona e kolera, di-j, se yon epidemi ki te tiye anpil moun ann Ayiti. Prè de 10 000 moun te mouri nan epidemi sa a ke minustah te pote pou nou. Donk, sa se istorisite epidemi an Ayiti. Kounye a mwen pral ba nou ansanm de rezon ki fè ke nou pa sipoze pran kowona pou jwèt. Premyè rezon an, se kisa l ye? Premyè rezon an se ke kowona li tiye moun. E li tiye moun rapidman. Nan pran yon peyi tankou Brezil ki pi pwòch nou la, gentan gen plis ke yon ventèn mil moun ki gentan mouri nan kowonaviris. Tandike epidemi an apèn atake twazyèm pik li nan peyi sa. Sa vle di pa gen moun ki konn nan ki degre l ap rive e konbyen mil moun ankò k ap still kontinye mouri. E lè n pran egzanp prè de 3, 4 peyi ann Ewòp, yon peyi tankou Angletè, yon peyi tankou Lafrans, yon peyi tankou Litali, yon peyi tankou Lespay, peyi sa yo, yo tou le 4 prèske genyen, oubyen gentan genyen 30 mil moun ki gentan mouri nan kesyon kowonaviris la. Vwazen nou an ki se li menm ki pi pwòch nou, li gentan genyen plis ke dè milye moun ki gentan kontamine, on mil konbyen moun ki gentan mouri, si m pa twonpe m, nan kesyon kowonaviris la. Donk, sa se yon ansanm de rezon pou fè ke ou menm ki Ayisyen, ou sipoze pran anpil prekosyon pou kesyon kowonaviris lan. Dezyèm rezon ankò m ka ba w pou pran prekosyon pou w pa trape kowonaviris oubyen pou pa pran kowonaviris alalejè, se ke nan peyi n pa gen lopital. Nou tout konn sa. Lopital jeneral gen 10 an l ap konstwi, l poko janm fin konstwi. Jiskaprezan l ap konstwi. Donk se yon rezon anplis pou w pran anpil prekosyon. Nou konn sa depi avan kowonaviris. Lè w al lopital ann Ayiti, doktè a voye w al achte gan. Doktè a voye w al achte twal pou yo pran swen w, pou yo siye men w, pou yon ansanm panse plè, eksetera. M bliye non an. Moun ki fè medsen yo a rakonte m mye. M pa sonje non twal yo itilize pou panse moun yo, tousa, eksetera. Donk, peyi nou pa gen lopital, peyi nou pa gen estrikti pou akeyi yon tèl epidemi avèk yon tèl anplè. Yon dènye rezon ke m ka ba nou ankò, ki se kesyon respiratwa. Epidemi sa lè l pran yon moun, li vini plizyè fason. Li ba w fyèv, li pèmèt ke li fè w touse anpil, li ba w grip, oubyen li fè w pa ka respire byen. Donk, lè l vin mete w nan yon pozisyon ou pa ka respire byen, ou bezwen yon respirasyon, yon vantilatè respiratwa pou pèmèt ou respire. Donk, pa genyen l, oubyen si gen de twa grenn ann Ayiti, pa gon kenzèn, pa gon ventèn. Se yon ansanm de lòt rezon ankò pou fè ou menm ki Ayisyen, ki ann Ayiti, ou pa sipoze fè neglijans ni pran alalejè kesyon kowonaviris lan. Anplis de kesyon istorisite m sot revele an, avèk tout viris sa ke peyi yo pase, avèk tout rezon m gentan bay yo, pèmèt mwen di nou ke e moun ki sitou a risk avèk maladi kowonaviris lan, se moun ki genyen maladi kwonik yo. Sètèn maladi kwonik pou nou site, se sida, se kansè, se moun ki gen dyabèt, moun ki gen pwoblèm kadyovaskilè, sa vle di moun ki malad nan kè, avèk moun ki gen pwoblèm respiratwa, sa vle di moun ki pa ka respire byen, ki fè bwonch, oubyen ki asmatik kèlkonk. Donk, tout moun sa yo, se moun ki a risk ak maladi kowonaviris lan. Donk, se moun si kowonaviris lan pran yo, li gen chans pou l fè anpil dega. Jan m te gentan rakonte n ak revele n ak montre n ki kantite moun ki genyen sida ann Ayiti. Donk, san m pa enimere pou lòt maladi sa yo m sot site an la. Donk, se yon lòt rezon anplis pou ou menm ki ann Ayiti, ki konprann ak tande enfòmasyon ke y ap divilge yo pou pa pran kesyon kowonaviris lan alalejè. An gwo, an gwo, se sa mwen te genyen pou nou e mwen te pote pou nou. N ap kwaze yon lòt fwa pou yon pi bèl ti videyo.